avèk Izolan. M ap kontinye nan mizik paske talè m pral chavire. E ou fè anpil kolaborasyon sèjousi, pami yo se King Street, anpil moun renmen misye, anpil moun renmen rim misye, jan misye rap, vibe misye tou nan mizik yo, vwa misye tou anpil moun renmen l. Èske misye finalman nan Oyè Oyè ou di mwens se just yon kolaborasyon ki fèt? Non, misye nan Oyè Oyè. Misye, m gen, nan moman la m gen 2 atis pou Oyè Oyè. M gen King Street, mwen gen Jiji. E anpil moun konnen pral poze m kesyon sou Bourik. Pa bliye Bourik te gen yon mouvman ki rele Love a Cœur. Men nou menm Oyè Oyè nou travay avèk Bourik. Sa vle di nou poko gen yon kontra avèk Bourik ki di e Bourik ansanm avè nou. Men nou kolabore ansanm avèk Bourik. E m gen yon lòt atis Oyè Oyè renmen ki se, m kwè misye rele Wouleston konsa. Misye te nan BBC e nou gen pou n al chita pale ansanm avèk misye. Apre sa, mizik sa, nou gen yon challenge nou pral fè avè l pou nou, paske nou bezwen yon fi ki trè komèsyal, ki konn rap e ki gen R&B sou li tou, pou nou mete nan Oyè Oyè epi pou nou pati a plizyè pwojè Oyè Oyè. Ok. Donk, King Street, n ap jwenn li sou plizyè mizik avè w, paske m wè misye fè kèk bagay tou avèk, li vin fè yon mizik a Fantom, e donk piblik lan ap jwenn misye avè w nan plizyè konpozisyon la ki gen pou vini, paske ou pale de albòm, m santi albòm nan, m la, ou tande m? Ou tande m? Èske w tande m? Wè, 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 vwala. Èske w tande m, Izolan? Izolan, Izolan tonbe. Donk. Vwala, nou live depi Santo Domingo e envite nou maten an se Izolan. Donk, Izolan se li ke n ap resevwa maten an. Donk, li fè yon ti desann. Alò, live la koupe. E pa live la koupe non. Misye desann nan live la. N ap tann li paske gen kesyon toujou pou Izolan. Pataje live la souple. Pataje, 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 paske fò nou tann li. E fòk li monte, paske nou apèn kòmanse la. E 36 minit la depi n live. E nou gen anpil bagay ke nou rete pou nou di toujou. Donk, m pa nan mizik. M pa nan mizik. An nou, ya, Izolan remonte. M te di nou sa. Izolan la. E ban m gade m wè la, si l ka monte. Ok. Izolan gentan monte. Wè. Izolan ou la? Tout bagay anfòm? M pa jwenn imaj. E eseye wè si wa jere pou nou. M pa jwenn imaj. Se si ke w ap tande m. E n ap tann Izolan. Donk, antretan, ok. Tout bagay anfòm. Ou tande m la? Ouvè mikwo la. Ok. Wi, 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 wi. Ya, ou t ap pale sou King Street ki definitivman nan Oyè Oyè. Oyè Oyè, wi. Men se pa vrèman pou, se pa, w ap jwenn King Street avèk pwojè Oyè Oyè yo, men nou menm nan Oyè Oyè se plis nou ap pouse atis yo. Ou konprann sa m vle di w? W ap jwenn pwojè pèsonèl li, men tout moun deja konnen se lebèl Oyè Oyè a ki dèyè do King Street. Epi nou pral fè bagay yon lòt jan paske nou menm lè nou t ap vini gen de chans nou pa t jwenn, e nou menm jèn sa yo k ap vini yo, epi n ap eseye mete yo sou bon wout. Si gon mizik ou ta retire nan tout mizik ke w ekri, nan tout mizik ke w fè, si gon mizik ke w t ap efase nan tèt piblik la, sou entènèt la, ki mizik li t ap ye? Pa vrèman non, m pa vrèman gen mizik m t ap efase, paske nou menm atis se sa nou renmen nou fè, ou konprann sa m vle di w, mwen menm sitou. E tout sa m fè paske m renmen l. Paske mizik m konnen m jwenn plis kritik ansanm avè l, se li ki fè plis moun konnen l. Se te M anvi pran bal. E lè m te di m anvi pran bal, m pa t fè vyolans sou moun, m te fè vyolans lan sou tèt mwen. M te di tèt mwen m anvi pran bal, m pa t janm di moun m anvi ba yo bal. Ou konprann sa m vle di w? M te rale piblik lan sou mwen. Apre sa, mwen vin montre yo vrè Izolan. E nou gade sa nou menm. E nan kominote ayisyèn nan, mizik sa yo, se yo menm ki plis fè bri. E m gen anpil bèl mizik m konnen mwen fè, mizik sosyal, e m pa kwè yo fè bri menm jan ke m te fè M anvi pran bal m fè, m pa pran nenpòt prezidan. E gen de mizik lè w fè, w ap pale de peyi an, moun yo tande l, yo pa ret fokis. Men ou menm atis lan ou toujou bezwen yon bagay ki mennen zye sou ou, apre sa, ou delivre tèt ou. Yeah. Èske pifò tèks ki pral sòti sou kèk mizik oubyen pwojè ke w ap lage la, y ap tipikman sosyal ou dimwen se y ap prèske menm jan geng, geng, geng? Bon, dènye mizik m sot fè, Oyè Oyè sot sòti an, se te mizik nou pale de lajan, voye kòb. Ou konprann sa m vle di w? Paske sa li menm se lè m vin nan klèb Sendomeng, ide mizik sa, ide mizik sa vini nan tèt mwen. Paske, m pa ba w manti, lè m vin nan klèb Sendomeng, m wè, o! Nèg ap voye lajan, dyaspora sitou ap voye dola, ap voye dola, yo renmen sa, m di yo, fò m al fè yon mizik ki di voye kòb. So, next mizik m pral sòti la, m panse m gen yon mizik ki pral sòti avèk JDB. E se yon vrèman mizik ki plis sosyal, ki pale de site non, moun toujou vle site non, pa konn poukisa, paske nou vin wè anpil moun kounye a li pa bezwen konnen w pou l pale de ou. E pi souvan lè moun ap pale de ou mal, se moun ki pa konnen w. Moun ki konnen w pa janm pale mal de ou, li pale byen. Men moun ki pa konnen w nan, se tout bagay negatif yo l di de ou, tout sa k pa bon l vle di de ou. E m panse se yon mizik nou pral sòti, m pral sòti trè byento konsa. Ok. Site non, an palan de tit mizik sa yo gen pou sòti trè byento, e jodi a la ou Santo Domingo, jan m t ap di nan kòmansman emisyon an, e ou te swaf oubyen ou ta byen renmen fete Ayiti, men malerezman, e jan Ayiti ye la, li definitivman pa gen anyen ki ka fèt ladan l nan kesyon aktivite kiltirèl. Donk, si w ta di w pral fè l la, anpil moun pral tire kontrepye de ou, yo pral di, bon, Izolan pa wè nan kisa peyi a ye la, jodi a la, men Izolan ap fè fèt, men Izolan ap sesi, l ap sela. Sa vin fè w oblije chèche lòt kote, kay vwazen oubyen lòt kote pou w al fete. Ayiti, nan yon sitiyasyon ki trè trè difisil, e atis nou yo toujou ap pale, Izolan sitou toujou ap pale, Ti Djo Kreyòl la toujou ap pale, e Fantom. Bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay avan, bon m di w yon bagay. Gade, ou pa bezwen pè di m yon bagay, swa ou tande, swa ou anvi di. Non men, ou pa bezwen enkyete w. Non, a, pa bezwen. E mwen k ap poze w kesyon, Izolan. Non, mwen di w sa, m dakò. Non men, tande, men sa k pase, Izolan. Izolan. Mwen menm, mwen renmen yon moun di, yo, Sa m tande a, m di w li. Sa m di w la, m di w li. Non, m pa vle moutre w pou m mal alèz. Non, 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 Izolan, ban m di w yon bagay. E si m se yon jounalis, m ap fè yon entèvyou avèk nenpòt moun nan, fò m gen yon jan pou mwen antame tout kesyon ke m pral poze. M pa pral fè yon, e pa yon emisyon bòz m ap fè, ni e pa yon emisyon radòtè m ap fè. Si m gen Izolan dakò vini nan emisyon m a distans oubyen an estidyo, gen yon jan pou m fòmile tout kesyon pou m fè l. E m ap fè l a tout moun nèt, keseswa moun ou ye a. Depi w dakò tande, pale, chita pale avè m, m pa ka fè l nenpòt jan. M pa ka di Izolan, yo di m tèl bagay. Non men, fò mwen antre an matyè anvan m poze w tout kesyon m gen pou m poze w la. Nou sot fè yon ti pati nan mizikal la, nan karyè w, paske se fèt ou, ti istorisite de Izolan, pakou nan barikad, de twa ti bagay. Men kounye a nou pral rive nan kesyon peyi, paske mine de rien oubyen vle ou pa, Izolan se yon aktivis politik. Izolan gen klèb li responsab nan peyi l. Izolan genyen biznis Ayiti. Izolan gen vizyon tou pou l chèf Ayiti. Donk, Ayiti enterese Izolan. Menm jan Ayiti enterese m tou kòm jounalis. Donk, si m ap poze w kesyon, m pa ka annik lage l nenpòt jan. Fò m gon jan pou m swanye paske m gon envite. M gon envite. M pa pral fè menm jan a nèg yo, Izolan k ap di, k ap pale radòt annik vin la. M p ap fè yon live tchuip. M ap fè yon live ki pou rete. Wè, w ap fè yon bagay serye. Toutafè. M t ap di ke Ayiti kounye a nan yon moman ki trè difisil. Donk anpil atis toujou pale de sa k ap pase nan peyi a, nou fè mizik sou li, an pasan Klass fè Lanmoun Kidnape ki tradui reyalite oubyen ki dekri reyalite Ayiti a. E donk felisitasyon pou ekip Klass la. Nou anpil lòt gwoup atis fè mizik pou Ayiti men la kounye a, Ban m poze w kesyon sa a klèman, anvan m poze tout lòt kesyon sou, nan milye politik la, oubyen nan sa k ap pase Ayiti a, kisa w panse, Izolan, Léonard Tout-Puissant, ki ka fèt pou Ayiti sòti nan sa l ye jodi a? Kisa k ka fèt? Bon, premye bagay la m pral di w, m ap di w li a tout moun ki.